m ap di mo sa, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, na touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa, bon, e mwen nou konnen, gade, mwen di. Mwen di, daprè sa m tande, daprè sa mwen. E depi lontan m te di, Sè Rose pa konvèti. Sè Rose se yon pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Epi veye m wi. Nou mèt veye m. Si lè m ap di Jezi a se pa pen pwason ki nan kè m. Veye m, veye m, veye m. Depi l nan kè m nan. Jezi, Jezi, mèt la, ou pa ta fè nou sa, ou pa ta fè nou sa, jan pen ou bay yo, jan yo bon, depi ou fin priye a, nou santi nou manifeste. Wouy, wouy, mezanmi, gade yon pen. Pen an cho. Wouy, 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 gade yon pen. Wouy. Bay gou, Jezi bay pen sa. Jezi ba w pen wi. Pen an rale, pen an gou, li gen bè. Wouy, wouy. Sa w tande, bon, m pran mòso nan pa w la. Ou manje twòp. Wou jan m manje pen sa. Wou, youn ap di lòt, pen an bon, pen an bon. Mesye, gade yon pwason, pwason an bon, pwason an bon. Ou wè jiskaprezan, gon seri de biznisman, yo bezwen fè kòb sou Jezikri. Yo di w pwason sa a se li Jezi te bay la. Tilapya, sa w tande a tout moun plonje. Pwason Jezi. Jiskaprezan raketè. Ah, mesye, nèg yo terib, mesye. Pwason Jezi, sa w tande a. Menm madanm mwen, madanm mwen di sa, e pwason, yo di e pwason Jezi, tilapya, e se li Jezi te bay la. Tout moun la bezwen manje pwason Jezi. N ap fini wi. Pi sa w tande a legliz, rasanble, fè bwi, fè bwi. Epi, kote w ye mèt la, se ou n ap chèche, se ou n ap chèche. Se ou n ap chèche, se ou nou bezwen, se ou n ap chèche. Jezi konn bay pwa. Se ou n ap chèche. Se ou n ap chèche. Jezi ki konn bay pwason an. Jezi ki konn bay pwason an. Jezi ki konn bay pen an. Jezi ki konn bay pèch ou a. Jezi ki konn bay pèch ou a. Jezi ki konn bay pèch ou a. Se ou n ap chèche. Se ou n ap chèche. Se ou n ap chèche. Alelouya. Se ou n ap chèche. Jezi ki konn bay pwason. Jezi ki konn bay pwason. Jezi ki konn bay pen cho a. Oh, lè w gade w wè pèp. Ou di, oh, mesye, Jezi gen moun, mesye. Jezi gen moun dèyè l. Omnisyans monte. Lè l gade, l gade, l gade, l gade, l gade, l gade. Li wè tout kè ap fè konsa. Pen, pwason, pen. Mèt, se ou n ap chèche, nou renmen w, nou renmen pawòl ou, nou renmen sa w ap di. Pastè Glézil, li pou nou non pou nou kanpe, paske si nou pa kanpe. Vèsè 26e. Jésus leur répondit. Jésus leur répondit. En vérité, en vérité, je vous le dis, vous me cherchez, non parce que vous avez vu des miracles, mais parce que vous avez mangé des pains et que vous avez été rassasiés. Bon, m pral ban nou yon revelasyon nan sa. Ya. Mirak sa Jezi di a, e pa mirak gerizon non. Paske pen ak pwason se yon mirak li ye. Men mirak Jezi ap pale a, se mirak transfòmasyon di kè. Mirak de la femme samaritaine. Kè transfòme. Lapawòl vire w. Li mete w nan sans Bondye. Men mirak la. Vrè mirak la, e pa di Jezi ba w pwason, li ba w pen. Vrè mirak pou Jezikri a, paske e pa sa l te vin fè. E pa di li ba w gason, li ba w fanm, li ba w viza, li ba w rezidans. Gon pakèt bègwè egare visye ki konnen lè Jezi bay rezidans, pederas, tout kalite moun chaje vye bagay sa yo nan men. Men kè chanje, kè transfòme. Pou pa yon penda sou mari w, pou pa yon gason bouzen. Amèn legliz ou pou yon gason pwostitiye. Pou sòti de pederas a moun serye, pou sòti de lesbyèn a moun serye, pou sòti de pwostitiye a yon kretyen rejenere, men mirak la. Alelouya! Li di paske nou te manje pen a pwason. Finalman, ou wè, mesye, ou wè manje ka fè moun fè anpil sakrifis. E, fò nou veye, tande. Tande, ou gen dwa ap chante la, epi ou manje, w ap chante. Fò nou veye, wi. Ou gen dwa pastè pòt etwat pou manje. E m ap veye pastè pòt etwat yo, m ap veye pastè Glizil, m ap veye pastè Gensly, m ap veye pastè Daniel Jean Baptiste, m ap veye pastè Céline, m ap veye pastè Edner Etienne, pastè Daniel Bastia, pastè Blanc Elie. Mesye, m ap veye nou. M ap veye nou. E mesye, veye m tou. Veillons les uns sur les autres. E se pa dèyè manje nou ye. Frè Salomon, pastè Deglas, pastè Bernard, hein, frè Wilfred, fò w veye nou wè. Sè Michael, Georges, pou n veye wè se pa dèyè manje nou ye. Paske w gen dwa ap danse byen danse la. Oh, lè w gade wè moun k ap danse nan Shalom. Anpil kri, anpil rèl. Jeje, Nènèl, nan tabènak Miami an, sa w wè. Anpil mouvman, tandike dèyè pen. Nou sot tande pastè Lafleur, Pastè Lafleur li menm k ap jwe wòl Granmèt la, Papa n ki nan syèl la. E Pastè Lafleur li menm li erije nan yon tribinal e pou l kapab fè w konprann ke Sè Rose li menm ki gen kèlke mwa depi l fin mouri e li tere e petèt vyann li pa bon pou fè bouton nan moman sa. Epi se nan moman sa a, pastè Lafleur li menm li chwazi pou l kapab detere l, aprè pou l kapab tere l. Li jije Sè Rose. E si pastè Lafleur di Sè Rose li menm li pa t kretyèn, li pa t konvèti, se yon sèl bagay ki rete l pou l te kapab di nan moman sa a, Sè Rose nan lanfè. Se sèl sa k te rete l pou l te kapab di paske li jije l. Li di se li menm li te sèvi ansanm avèk non Jezi pou l te kapab vann ti kasèt li, pou l te kapab touye grangou nan vant li, se sa ke li menm li di, se yon biznis sa li menm li te ye. Ebyen, èske li menm li pa fè pati de kowalisyon sa, de biznisman sa yo? Hein? Paske aktyèlman la nou wè mesye dam yo pran levanjil, Yo fè l tounen yon jwèt. Y ap fè l tounen yon pelòt pingpong, y ap voye pasi pala, sa ap di se yo menm ki bon, ou menm ou pa bon, se mwen menm ki kretyen, ou menm ou pa kretyen, ou menm se sesi, ou menm ou sela. M ta renmen, e yo nou menm k ap swiv mwen la, nou menm ki petèt se kretyen nou ye, kisa k ap pase nan mond evanjelik la, oubyen nan mond pwotestan an? Sa k ap pase sektè sa la? Nou konnen se yon zen, se yon zen ki fenk debouche la. Pita la nou pral tande anpil lòt pastè pral reponn, anpil moun pral vini ansanm avèk yon agiman, swa pou yo kore pastè Lafleur ou dimwens pou yo kapab kontinye fè bagay la, pèsòn moun pa konn ki kote sa bagay sa li menm li pral rive. Nou menm pa bò isi a, nou lave men nou nan dosye sa. Tou senpleman nou te vle enfòme zanmi Merci Dieu Passeport Sexuel sou deklarasyon sa ke pastè Lafleur li menm li fè aprè ke sè Rose li menm li genyen e kèlke mwa depi li menm li fin tere, ebyen pastè sa li menm li deside pou l kapab retounen avèk dosye sa. Se te yon plezi pou n t avè w.